Kòman w ye cheri? M la. Oh, Ketia. Sa k pase w la? W pa konn sa k pase m? M wè Rosa, m ap di tèt li pa dwat. Ebyen avanyè lè l t ap pale a m resi wè tèt Rosa dwat. Sa Rosa genyen? Sa Rosa genyen? An! Pou m zanmi avè w, m esplike w tout sekrè m avèk Fachi pou w al esplike Rosa l? Woy, Ketia pa fè m sa. Bon lang ou long ou di m pa fè w sa. Kot sa w te bezwen al di Rosa la? Kisa m rakonte Rosa? Si w gon pwoblèm avè m, di m ou gon pwoblèm avè m. Paske m wè se dènye tan, w ap mache gen pwoblèm ak tout moun, san rezon. Sa k pase w? M pa gen kenn pwoblèm avè w. Se sa w al rakonte Rosa ki ban m pwoblèm. Imajine w byen, ou konnen m renmen Fachi. Pa vre? Ou al esplike Rosa m ap fè chyen nan pye Fachi pou l tounen avè m. Pou ki rezon w oblije al di l sa? Pa paske w se yon move zanmi? Humm. Jodi a mwen se yon move zanmi pou ou? Talè, ban m di w. Èske se Rosa ki rele w, ki di w ke mwen rakonte l kisa k ap pase nan vi w avèk Fachi? Men je w chèch machè, lè Rosa t ap pale avanyè a, ou pa t tande sa l te di, lang ou long. Ou fè m ri wi. M fè w ri. Bon je w chèch vre. An, lè n t ap pale ansanm avèk Rosa dènyèman, li te di w, kòman l te di pawòl li a? Ou te kwè nan li? Epi lè m te sou wout la ansanm avè w lan, ou pa t janm di m anyen. E kounye a sa deranje w? Wi, se kounye a l deranje m paske m al reflechi, m konnen se sèl ou menm nan medam yo mwen di avè m. M pa gen pwoblèm a sa non. Ou konn sa k deranje m la? Se paske ou trete m de move zanmi. Wi, m te mansyone sa ansanm avèk Rosa. Men se pou menm rezon fason Rosa ap aji ansanm avèk Oli ki fè m te mansyone sa ansanm avè l. Paske m t ap fè l konprann ke gade ou menm kòman w renmen Fachi, kòman w ap soufri pou li, kòman w ta vle retounen ansanm avèk li. Fachi pa konprann sa. Paske li menm li pran plezi l. L ap fè Oli pase mizè, bay Oli pote tout chay. Se rezon sa ki fè m te pale avèk Rosa de ou menm avèk Fachi. Men m pa wè se yon rezon non pou w vin kanpe anfas mwen pou w ap trete m de move zanmi, mwen trèt. Sa Rosa ye pou ou? E menm si m te di Rosa yon bagay de ou, sa rele tripotay? Men cheri, si te gen yon moun ki t ap pase bò kote nou an, pou l di m ap fè chyen nan pye gason, ou konnen fanm konn fè chyen nan pye gason? Ou pa wè sa yon wonte l t ap ye pou mwen? W ap pale, se kòmsi w fenk rekonèt Rosa. Ou pa konn Rosa se yon moun bouch li sal anpil? Ou pa wè kòman l te blaze m tou? Se vre m konnen w t ap wont, men erezman pa t gen moun ki te tande. Li te blaze m pi mal pase w wi. Ou okipe Rosa pou w ap vin moute sou mwen nan eta sa, mwen menm ki toujou ap sipòte w nan tout sa w ap fè. Men sa te fè m mal. Kisa vizaj ou genyen? Vizaj ou fennen, kisa l genyen? Sispann pase m nan tenten non. Anfèt, Rosa, jodi a fè 15 jou depi m pa tande w. Mwen rele w, ou wè telefòn nan ap sone, ou pa pran apèl la. Mwen ekri w. Mesaj la monte a 2 ba pa WhatsApp. Ou pa fè m repons. Pafwa tou m konn rele w, m pa konn kote w lage telefòn ou. Menm sone telefòn nan pa sone. Sa k pase menm Rosa? Poukisa w fè m sa? Ou pa konnen depi m pa tande w m p ap alèz? M pa bezwen di w sa, m konn abitye di w sa deja. Wi Fedly, m konprann ou. Men wa imajine w, depi dat m ap tann manzè pou rive nan nivo, menm kanpe w kanpe nan lari, li pa menm vle kanpe pale avè w. Se bèk l ap ba ou. An sa vle di ou vle m konprann ou pou di m ap tann li toujou? M vin reyalize ke genlè se yon lòt chwa pou m fè. Monchè Rolando, se fanm li ye. Ou fè l anpil bagay ki mal vrèman. Menm ke li renmen w, li p ap janm kouri aksepte padone w konsa. Aïcha ap panse si l padone w twò vit, ou ka tounen fè l menm bagay yo ankò. Rolando, sèl sa m ap di w, pran ti pasyans toujou tande. Si sa pa mache, w a fè chemen ke w gen pou fè a. Men, e pa yè jodi a non. W ap di m pran pasyans. Pasyans mwen kòmanse fini. Rolando fè menm jan avèk Thomas Edison. Reeseye ankò. Gade pou wè si w p ap abouti ansanm avèk rezilta ke w bezwen. Bon, kòm se zanmi m ou ye, ou toujou ap ban m bon konsèy, m ap jis eseye yon lòt fwa ankò. Men, sèl sa m deja di w, si li toujou pa tande m toujou, la, m ap fè yon lòt chwa. Bon, si, pa egzanp, ou eseye vrèman vre, li pa vle ba w yon lòt chwa, si ke ou chwazi fè yon lòt bagay, nan sans sa m p ap kont ou. Paske ou te eseye, se li menm ki pa vle ba w chans lan vrèman. Ebyen, konsèy mwen pou ou frè m, se reeseye ankò. Lè w fin reeseye, rezilta k tonbe a, w a konn sa pou w fè tande. Ya. Pinisyon sa w ban mwen an Rosa, se pi gwo pinisyon w te ka ban mwen wi. Ou te ka tou fini avè m. Ou konnen ke depi m pa tande w m pa byen. So make w please. M santi m alèz, m santi so m pa nan mond mwen. Silvouplè, m vle rejwenn relasyon nou jan nou te konn ye a cheri. Kote tout moun tande a? Ou pa tande la ou menm? Ou pa t tande sa m te di w? Li poko vin 2 jou. Ou ki t ap plenyen konsa. Ou pa t vle pinisyon. Epi w te fè tout bagay ou dwat. But m konprann vrèman vre ou ban m yon pinisyon e m antò. E a plizyè repriz m prezante w eskiz mwen. Èske w te ka konprann mwen baby? Men, se 22 jou, ban m yon pinisyon 22 jou. 22 jou a poko menm rive, se vre. Gade sou 15 jou, gad jan w wè vizaj mwen. Ou pa panse ke anvan 22 jou sa rive, ou ka retire sou rezo a, ou remake wè se m plis pou mwen? Men sa w fè figi w blanch devan m nan konsa? Men eseye konprann mwen, man. Sèl sa w t ap di? Babe, please. Jis leve pinisyon an pou mwen, baby. Li p ap leve l! 22 jou a ko rive? Kisa w ap monte sou mwen konsa, cheri? Sa se doub pinisyon w ap ban mwen wi. Enben deplase w sou chemen m. Ah Ketia, ou te ka di m tout bagay, men lang long ou di m nan, sa deranje m anpil. Sa l gen l deranje w la? Ok Ketia, kòm ou di m lang long, m aksepte. Men m te gon dènye bagay pou m di w, m ap di w li, aprè sa pou m pa foure bouch mwen nan bagay nou ankò. Konsa, m a sispann lang long. Wi, sa tèlman deranje m fason m wè w ap viv nan moman, mwen te oblije rejwenn ansanm avèk Fachi pou m te ka fon ti pale ansanm avè l. Sa l di w? Sa l di w? Tande m, se mwen k ap di w. Wi, m te bezwen konnen kisa k ap pase nan may li egzakteman. M te bezwen konnen èske desizyon ke l pran ansanm avè w la si l kanpe dèyè l. Mwen te tou pwofite kesyone l tou pou m konnen kisa ki pase antre nou egzakteman ki fè l pran desizyon sa. E li te asepte tande m. Li fè m konprann rezon ki fè l bay vag ansanm avè w se jan w ap maltrete Chelsea a. Paske Fachi te vle fè vi l ansanm avè w. Li wè nan ou madan marye l, manman pitit li, rèn li. Men, lè l ap gade fason w ap aji ansanm avèk ti sè w la, tout pale w ansanm avè l, se kout pwen, kout pye, kouri dèyè l nan tout lari. Li pa kontan e li di li konn pale avè w de sa pou w chanje, ou pa janm vle. Ou tèti anpil vre, paske mwen menm m pale avè w sou sijè sa plizyè fwa, ou pa janm vle tande. Ebyen se prensipal rezon ki fè Fachi pa avè w jodi a. Paske li di m li p ap asepte pou l pral gen pitit ansanm avè w, pou w ap fè l sibi sa w ap fè Chelsea sibi jounen jodi a. M konprann li fason l pale a. Paske yon manman k ap maltrete pitit li, li pa bèl. Fason ou trete Chelsea, se kòmsi se pa ti sè w non li ye. Antouka, m eseye pale ansanm avè l. Mwen di l m ap vin pale ansanm avè w pou chanje konpòtman sa. Paske mwen w ap soufri anpil akoz de li e ou renmen l anpil. Si ou tande m, ou chwazi chanje, petèt l a retounen ansanm avè w. Pale. Bon, talè w poko kale monchè. Yon bagay m pa di w menn. Avan yè frè, pandan m ap moute anba avèk kòmandan James lan, te kwè m kwaze ti nèg kout la, ti nèg kout ki rete anlè a menn, Adji. M kwaze l ap pale a Oli frè m, avèk yon gwo baton kenbe nan men l. Sa konn misye fè? Misye fin bwè kleren frè m, misye sou. Li pral pran baton pou l tire sou kòmandan James. Oh! Ebyen Adji fou menn. Kòmandan James menm gentan fè yon mouvman pou l rale zam pou l tire misye wi menn. Oh konsa la misye ta pral pran yon lanmò nan men kòmandan James la? Zanmi, si misye pa t avèk Oli, pou Oli te kenbe l, kòmandan James t ap tire l menn. Hein? Kè m pa mal pou misye. Misye pa ka kite kleren ap mennen l konsa. Fò misye fon jan afè bwè a pou l kite l. Se pa sa. E bagay sa k ap mennen l anba tè wi baz. Men, Ketya, si Fache di w tout bagay sa yo, ou konnen li te ka vin pale avè m? Li pa t sipoze ap imilye m konsa. Fache di l renmen m, li pa pwouve m sa. Li di l wè nan mwen madanm marye l, li pa pwouve m sa. Lè w pale de imilye, kòman? Li pa vle pale avè m. Men non, li di m ke l toujou konn pale ansanm avè w sou sa. Si l wè l ap pale, l ap pale, ou pa janm ka tande l, ou pa yon timoun piti. Li oblije pa kapab ankò. Lesansyèl la, l mete w alèz, li di w non. Li kanpe. Kounye a ou menm ki konnen ou bezwen l nan vi w, w ap oblije chanje pou li. Dayè, ou konnen sa w fè a pa bon vre. M konnen l pa bon. Mwen dakò pou m chanje, paske mwen renmen Fache. Bon, m pa t konnen Adji te tout moun sa non. Adji tonbe nan bwè kleren pou l ap rale baton sou kòmandan James. Bon, m pa t konn Adji te nan eta sa non. Kòmandan James m konnen k pa manyen anyen frèt. Bon, antouka, misye zanmi m li ye, m pral pale avè l pou m wè ki fason l ka jere bagay sa. Bon, pito pale di. Bon, e sa m pral fè? Bon, m ap rete, ban m ale. Ebyen ok frè. Ann pale. A monchè. Pale nèg wa frè. Oh, a monchè. Se anke mouri men. Kyèt menn, dat sa yo nou mete m chita la, e misye poko janm ka parèt. Wè si m pran ti tan la l pa vini m bal lakay mwen. Mwen pa la misye menn. Son bon nèg li ye menn. Misye toujou ap remoute moral ou menn. E m just di nèg la map bay vag, misye gentan di non. Epi, konn sak bèl la zanmi sa menn. Misye toujou ap rale de gwo konsèy pou l fè w wè reyalite a. Sa misye di la e sa m fè, m ap eseye paske m renmen fi anpil. M pa ka kite fi a non. Fò m eseye kanmenm. Pandan misye di sa, m al tcheke pou m wè petèt m a kwaze avèk Aïcha sou lari a. Rosa, m gentan pa ka manyen w cheri, sa w gen la oh! M gen kowona? Pale. Baby, se konprann mwen cheri, silvouplè. Jis padone m. Cheri a. Eli, non! 22 jou a pako rive. Epi ban m pase. Se sèl ou menm ki pou ta pale avèk Fachi pou mwen. Malgre ke mwen pale lèd avè w dèfwa, men w toujou sipòte m. Ou se bon zanmi m vre. Non, mwen pa zanmi w. Mwen se lang lang. Cheri! Bon, li ban m yon bon nouvèl. Nouvèl la fè kè m kontan. Men fache l fache avè m nan, li pa fè m byen. Fò m pale avè l pou l ka konprann mwen. Kyèt mesye. M ap fin soti apre sa pou m retounen pou m al kot Ania pou m ka al mande l padon. Paske m santi l fache poutèt sa m di a. Bonswa madam Ketty. Ey Kevin Ti Malo. Madam Ketia, bon rele m ou pa di m anyen. Ban m di w. Ou leve la avè m, m pran w kòm ti frè m. M panse ou t ap pran Chelsea kòm ti sè w. Ou azade w, w ap koze avèk Chelsea. Lè Chelsea di w konsa, se timoun li ye, li poko gen laj pou l renmen, ou voye Rony pou konvenk Chelsea pou l ka renmen avè w. M wè si se pa poutèt m konnen w depi piti, m t ap savonnen w anba kalòt.